Kòman nou ye? Enben, jodi a men ton Chadlen wi. Nou konnen ke yo di gen yon maladi ki rele koronaviris k ap bay pwoblèm dan lemond antye, anpil moun gentan pèdi lavi a yo. Lè maladi koronaviris la pran moun, se konsa l aji ak ou, li fè ou pa ka respire byen, ba w pwoblèm. Enben, ou wè imaj kouman maladi a prezante. Koronaviris pa yon jwèt. Toujou lave man nou, paske avan dòmi lan jan nou se nou k pou ranje kabann an nou. Pa estène sou moun, lè w ap touse met men lan bouch a w, maladi a w ka pran li dan lè, konsa tou si yon moun afekte se zanman w li ye li ka ba w maladi a. Toujou lave man nou avèk dlo trete, mete kach nen lè n ap pran lari. Se pa tout lè pou moun ap griyen dan, jodi a se yon konsèy m pote pou nou. M ta renmen ke nou tout pataje videyo a pou len kapab wè si viris la ta va rive tonbe nan peyi nou, pou n pa pou n pa rive fwape. Enben, m remèsye tout zanmi mwen yo, zanmi WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter. Pa bliye abòne mwen sou chanèl YouTube mwen an. Pa neglije lave men nou, ok? E! E! Sa genyen? Kona! Mezanmi, anmwe!